Ki malpwòpte w fè m la wout? Kounye a m ap depanse kòb pou sa nan labou kochon sa w ap fout benyen. Papa Wojo se pa pale avèk yon moun nan. Ey! M kwaze ti malpwòpte sa wi, l renmen w, l ap sesi sela, mwen di non! Se timoun lekòl mwen genyen. Kounye a pou m ap depanse kòb pou lekòl kounye a se avèk sa la w ap fè m pale anpil. Papa, papa, franchman, m pa ba w rezon. Ou pa ban m rezon? Se pa respekte m respekte w non, men m pa ba w rezon. Aprè w ap di w pa ban m rezon, ak entansyon. Kanpe m ap pale avèk yon moun. Sa la m pa konnen l. Dayè se mwen granmoun nan la, se pa ou menm ki fout granmoun nan la. Sa m bezwen. Avanse, avanse. Kite la, kite la, kite la. Papa, sa w fè la, papa, sa w fè? Kite la. Dayè ou dwe se elèv lekòl ou ye. M pa kwè ti ranyon sa la k ap vann gaz nan mache a la, se avè l pou w ap fout mwen deyò isi a la. Papa, li mèt ap vann gaz, li mèt ap vann chabon. Ou pa gen nil dwa pou pran l, pou w ap pouse l konsa. Se moun li ye tou menm jan avèk nou. Èske w konn wè l nan menm lekòl avè w? Èske lè w te rive nan fakilte a, w te konn wè l menm kote avè w? Sa w ap di la, papa? W ap pran moun ki nan ran w, e pa vye ranyon sa la pou w ap pale non vye bouk. Èske gen lòt moun k ap gade w? Kòman w ap santi w? Kòman w ap pran moun ki nan ran m, papa? Èske se mennaj mwen li ye? Epi tou menm ke l ta mennaj mwen tou. Sa w ap di la pa gen pyès rapò. M kwaze ti fatra sa la wi l renmen Wood. Li sesi, li sela. O wi, fon yon jan pou m fè Wood renmen avè l. Mwen di non, mwen pa ladann. Moun konsa se gaz pou al vann, al vann pwazon rat, al fè malfektè. Al pran moun ki nan gagè, vye malfektè ki pa ka jwenn fanm. Se moun sa yo pou al pran. Papa, papa, franchman papa, wè sa w fè a la, m pa apresye l ditou. Kounye a la, e kounye a, e si paran l ta aprann yon bagay konsa? Zòt la, se la a m kòmanse konnen kiyès ki preswa, se la a m kòmanse santi ke w ap aji. E bon, mwen menm, Mòda ki di sa, tout tan m poko gen pitit, m poko ka gen, yo poko ka fè pitit, yo poko ka gen kenbe nan men, paske yo frekan, yo di konsa se pa moun m ap mache kenbe. E pa sa tou non. Se pa moun pou m E pa sa tou non. Ey, èske lè w pi piti, m te kwè se pi gran pou swiv. Men w poko gen pitit kounye a la menm. E pou mwen se gen pitit. Se sa yo toujou di. Se pi gran ki bay pi piti chemen. Mezanmi, magrit la, magrit la, an, li kòmanse jwenn ou kounye a l ap krache anwo w. Oh! L ap krache pye, pye, pye. Konsa. Epi sitou fanm sa se yon limena l ye. Kounye a la menm, ou menm ou se yon tèt mare devan li. Kounye a la menm, li pral rele w tèt mare nèt wi. Kounye a la, yo kòmanse ap rele w milèt. Se mouch w ap kale. Kounye a, y ap rele w milèt nèt. M ap fè yo peye mo milèt la. M ap fè yo peye mo milèt la. Se djòl yo gen pou yo di milèt. Y ap mache di milèt nan tout peyi a. Pou m wè yo menm, èske se mouch sèlman k ap pote non milèt la? E tonnè kraze m. Ou wè, m ap fin fè manzè anvòte pitit la, epi m ap achte mèt vant lan. M ap fout achte mèt vant lan. Se sa. M ap fout achte mèt vant lan. A jamè! Depi m achte mèt vant lan la, tonnè kraze m. Li pa ka plenn. Se sa. Li pa ka plenn. Menm lè zago sa ta pike l agòch, li ta pike l adwèt. Tonnè kraze m, li pa ka plenn. Pati tout ap voye deyò. Wi. Ayayay. Oh oh. Oh oh. Kiyè al kay kiyè, granmèt al kay granmèt. Ala kaka. Ann ale. Ann ale. Oh, m fin pale wi. Kisa paran pral fè? Se ke mwen son timoun. Se paske ou pèdi rezon. Se mwen chifonnen, m pèdi rezon. Ou pèdi rezon. Ou pa dwe pran timoun moun yo pou ap pouse l konsa non. Li pa bon. Ah kounya la on malpwòpte ap desann valè konsa la m pèdi rezon. Sa se grad ou yo ap desann wi. Lè on bon fanm se yo ap pale avèk sa la li pap rive sou ou non. L ap wè w se on kokorat. L ap wè w se on fatra, on pa itil. Mwen fout di w non mwen menm. Se pa m nan pou pase. Papa, an nou kite sa papa. Non m pap kite sa non mwen menm. Ou wè la m ap kondi la lakay li la. Pou m moutre w m pa konn nan kaka kaka frè m nan. An nou kite sa. Men pwochèn fwa m pa swete ou gen jan de reyaksyon sa yo lè m ap pale avèk on moun. Kèlkeswa tip de moun ke l te ye a, malere ou pa, m pa tolere l, m pa aksepte l. Ebyen. Ou wè lè konsa tou tande, ou wè lè konsa se mwen ou fè wont tou. Se mwen menm ou fè wont tou. Ebyen pwochèn fwa tou mwen ap pale avè l pou dan manchèt li. Ah papa, m ka toujou pale avè l. Yes. Non! Se nan bouk la l ye. Wood mwen di w non! Mwen fout di w non! Papa, se nan bouk la l ye, m ka toujou pale avè l. Non Wood! Lè konsa la w ap fout grapyalize m nan bouk isit. W ap fè m pa sanble avèk anyen. Lè m ap depanse kòb pou w la, lè yon moun kòmsi ki te gen pitit ki nan menm lekòl avè w, l ap gade se vye malpwòpte sa w ap fè la, l pa bèl. W ap fout desann valè m. Ah, kite sa, kote w ta pral la, ann ale, ann ale. Ann ale, m di w sa deja, m pa renmen sa, pa fè sa ankò. M gentan wont, m pa fè menm bout avè w, m wont, m p ap mache avè w. E si te gen yon moun ki kanpe ap gade w? M fout tounen wi. Adeline. Ti bouton anba tè. Wi. Monchè, machè, ou konnen ou gen rezon. De kisa? Ah, ou konn de kisa? Bon, tou dènyeman la, m te ba w on pli jouman. Non, jan ou pa ka di m kounye a m gen rezon paske w te lave m. Se kòmsi se fèzè m t ap fè sou madanm ou. Pandansetan m alèz avèk moun nan. Adeline, ban m di w yon bagay. Wè la, ou gen tout rezon. M mande w anpil ekskiz pou sa m te di a, pou tout sa m te di w, pou fason m te lave bouch mwen sou ou. M te rense w, m te tann ou jiskaske w sèch, ou tounen sal ankò. M mande w padon pou tout sa yo. Ou konnen madanm nan m bare madanm nan avèk Wood, e Wood pitit chifonnen. Mwen m pa t wè vizaj la. Si m te wè vizaj, m t ap wè ki moun, m t ap wè ki moun, m pa t wè vizaj. Ou konnen mwen e pa e si m E ou konn sa k tiye m nan istwa a? Nan yon raje, manzè ap pike bouden l bay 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 Wood. La domine m, li fè m mal. M bare yo wi, men m pa kite, m pa kite yo wè m. Antouka, 3 batè, mwen m te gentan pase trè sou sa. Vi ke w te vin, m te ba w yon verite, apre sa w te vin joure m. M pa gen pwoblèm ak bagay sa. Antouka, m gen pou m al fè de twa jou anba lavil. Se vre w ap kite bouk la? Wi, m pral wè fanmi m yo anba lavil la. Oh, jan w bon pou mwen nan bouk la la, Adeline, tankou, kòmsi si se pa t ou menm la jounen jodi a m pa t ap konn tout bagay sa yo. Yo te voye rele, yo voye rele m la, m fè twòp tan anlè a. M pral wè, m pral pase wè yo anba. Oh, kèt! Kiyès k ap dcpj m? Hein? M panse ap gen yon lòt moun pou sa. Kiyès k ap GPS mwen? Ap gen yon lòt moun pou sa. Ebyen pa gen pwoblèm non, m mande w anpil ekskiz pou sa k te rive a. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm tonton. Dakò, dakò. Ebyen depi wè m pa wè w nan bouk la, sa vle di ou gentan oke. Wi. Ebyen pa gen pwoblèm Adley. Ok. Ok. Mesye mesye oh! Mwen menm Magrit m bezwen konnen èske èske se mwen k gason an oubyen èske se ou k gason an? M pa ka konprann ou non, m di w fout bouda w lakay pa mache Magrit, m di w pa mache, ou pa konn kisa kisa k ap fè m di w pa mache konsa ou la w ap pede mache men ah Magrit ann ale. Ah lage m Zaza banm di w yon bagay Zaza Gade byen se timoun nan bouk bò isi a m ye E pa timoun nan bouk bò isi a m ye Poukisa m oblije jwenn yon pèmi m paka mache m paka fè si m paka fè Sa bay sa ye Magrit, mwen menm m ap di w yon bagay, ou wè pitit ki lan vant ou a, li pa pou ou sèlman non, li pa pou ou sèlman. Enben w bon nan vant ou? Oh, non, non, ou pa ka di m sa, se nan senti m li sòti. Dayè, se kòmsi, se pote m ba w pote l pou mwen wi. Mwen, m pa ka konprann Magrit. Depi lè m fin di sè w la bagay la, m wè w fache, ou okside. Mwen menm m bezwen konnen èske se Mona sa t okipe w Mwen menm, m ap fache jiska lenmoyidezo. Mwen menm m gentan di w sa deja. Tout tan w pa al devan Mona pou w pa al mande l eskiz, pa vin pale avè m. Tout tan w pa al eskize w devan Mona, piga w vin ouvri bouch ou pale avè m. E sa m di w, kite m mache, kite m fè sa m vle, kite m kouri, kite m leve kò m frape atè, pa vin pale avè m. Menm jan w deranje Mona e konsa m deranje tou. Ou pèmèt w ap di sè m se milèt. Mama, mama, tann, tann. Aksyon! Mona! Oh Bondye! Gad! Gad yon kou kalfate! Kèt! Oh! Chyèt, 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 chyèt! Preswa, ou pa t jete dlo a avan w soti? Ou ap pou di m m pa t pou jete dlo. E ou menm ou pa t konnen pou te jete dlo a tou? Wè konnen pou te dwat ou? Kèt! Mezanmi Mona. Gade yon erè. Ey, tande non. Èske se mama ki gen gwo pwen oubyen se ti nonm ni an? Hein? Hein? Ah, konsa ou wap bay ou tale la ou vire tounen la ou pral nan mouda m la w ap pale de pitit de bagay. Ou tounen yon bagay la pa menm pase menm pou w poze m kesyon. Sa m pral konnen? Tonnè kraze. Sa m pral konnen? Sa m pral konnen? Pale avèk li la fout blablabla. Mache avè yo, sa m konnen? M poze w kesyon. Èske kounya la, èske se manzè ki gen gwo pwen oubyen se nonm nan ki gen gwo pwen? Hein? Paske, tande non, tande non Mona. M pa ka tann bagay sa. Tonnè kraze m ansann. Ou wè depi l te, yop, yop, li te janbe li t ap ba li baba. Li t ap ba li baba. Li t ap ba li baba. Mwen pa konn kòman fè pa konn sa non. Pandan m vwè. Ah! Mona, Mona, tande non. Si nou fè kou sa, nou wè l pa bon. E si nou al fè yon lòt kou, nou wè l pa bon, n ap bay legen wi. N ap bay legen paske ke nou gentan wè se Jezi. Se Jezi ki vle fè timoun nan. Se Jezi ki vle fè timoun nan. Ou di si n fè kou sa, ou wè kou sa pa pase. Nou deja wè l pa pase. N ap eseye yon lòt. Oh! Mama chérie, mama chérie doudou. Men, kisa m ye pou m al mande Mona eskiz la? Èske se timoun piti m ye? M konn al lonje bòl ble m bay Mona? Hein? Lè m grangou, mesye, èske m konn al di, oh sè, m grangou la, silvouplè, ou pa gen de branch lam la, de bòl lam sa? Èske ou konn al mande moun pou si w di l yon bagay ki deranje l pou mande l eskiz? Antanke gran sè m, se kòmsi se yon manman l ye pou mwen. Fòk ou te konn al manje lakay li pou te mande l eskiz. Mama! Oh Zago a m pa t panse sa menm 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 pou. Menm si yo ta di m e Zaza t ap devni eta moun sa, m t ap di manti e pa vre m t ap sèmante m pa t ap kwè ou menm ki ta vin eta sa. Cheri, ban m di w, cheri, m pa vin pyès eta moun, m pa vin pyès, se toujou menm Zaza. Men sèlman kot sa m te fè Mona pou Mona gentan okside, pou Mona gentan wè m nan lari l ap joure. Yon fanm ki pa fè pitit ou ka di l milèt, ou di l men ou èske ou antre nan yon fanmi milèt? Si Mona, si w te antre nan yon fanmi milèt, èske jounen jodi a mwen menm, m te ka ansent jiskaske l fè w fou an foudraye nan peyi a, w ap mache tire wòch? A? Tande m, mama cheri. Èske ou antre nan yon ras milèt? Imajine w valè pitit manman m fè, valè pitit lòt sè m, lòt frè m fè. Si Mona gen yon ti pwoblèm, li pa fè pitit, sa ka rive nan preswa li ye, nan mari l li ye, pou chita la w ap rele moun nan manman milèt. Mwen menm, mwen menm, se pa, lè m di bagay la, se kòmsi se yon nan sans blag. Ou pa wè menm preswa ki konpè m nan, depi m wè l la, se pre pre, mal papay, mal papay, pre pre a pri. Men Mona, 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 Mona fache. Mona fache. Zaza bagay sa ka koute w lavi wi. Ann ale cheri. Sa ka koute w lavi wi. Ou pa bezwen manyen m, m ap pran lakay mwen, ou pa bezwen manyen m. W ap mache pou frape tèt zòtèy ou. Pase se, se, Tande preswa. Mwen menm, ou bay legen mwen menm. M oblije bay legen tou. Oh. Anben bon, se ou k bay legen. Jan w te cho, jan w te cho Mona, kounya la pou w fè voksal ou kounya w ap di ou bay legen. Ah, ou pa konprann nan ki kontèks non m di w sa. Ou pa konprann non. Si w ban m legen, se ke w ba relasyon an legen tou. Oh, donk, e pa relasyon m ap pale avèk ou a non. E ou pa relasyon ki sa? De afè mama wi. Kounya la menm, si moun nan pa janbe poud la kounya la menm, pou mwen e mari l rele li a fèse. Si l a fèse. Kounya la menm, se ke mwen menm, ah, monchè, Bondye te vle l fè ti anfan an, mwen menm, se sa ke m ap di w, m ap bay legen an wi. An, ou byen kanpe wi. Ebyen ou byen kanpe wi, ou mèt tou al pran valiz ou, pa gen pwoblèm non. Ou pa gen pwoblèm Preswa. Bon, bon, la, kòman fè, depi m fè sa, m pale de ti anfan an, kòmsi se de djèpi w ap di m? Hein? Kòman sa se de djèpi w ap di m? Èske se de djèpi k ap regle bagay yo? Hein? Mwen menm m te vin fè relyasyon ansanm avèk ou, Kounye a la menm, m te fè mea culpa avè w, kounye a pou m wè èske m te ka defèt ti bebe a, paske ke lòt moun yo jwenn mwen, y ap rele m mal papay, epi yo menm yo rele w, yo rele w femèl papay, kounye a la yo di w se milèt ou yo p ap kale pitit, se sa k fè, kounye a, mwen menm, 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 menm. Èske se devan legliz la w ap priye konsa la? Pa m tande w ap pale moute, pale desann, m rete la, èske se yon siy m ye devan w nan la? Mwen m fin pale ansanm avèk ou wi. M di w si w gen malè ou bay vag, ou konnen ou bay vag pou tout bon. Moun la m pap bay vag. Ou bay vag pou tout bon. M pap fout dakò pran imilyasyon sa. W ap fout pale, w ap fout pale, w ap fout radote, w ap fout radote. Kounye a la menm m pap bay vag, kisa n ap fè? Pitit la pap fèt. Kisa n ap fè? Pitit la pap fèt. Pitit la pap fèt. Kòmsi nan ki ledwa? Nan ki ledwa? E mwen k pi gran wi. Se mwen k pi gran wi mwen menm si m pa ta anfante. Mwen pa gen dwa pou kenbe Ou pa konprann fransè. Ou pa konprann fransè. M mande w lè m di w nan ki ledwa, sela signifie ke kounye a kisa n ap fè? A konpè, sa monchè konpè, mwen ap mache. Hey! Mwen w ap mache tèt kòmsi se yon moun tèt on bò, bouda on bò. E pa fè sa, pa fè sa konpè. Konpè wè la, kote nou rive a la, se vre peyi a gen pwoblèm, nou p ap met bagay peyi nan tèt nou. Se vye bouk la pou nou met nan tèt nou la, frè m. Lakay ou m ta pral la wi. Hein? Lakay ou. Ok la. Men sa m bezwen. M bezwen pou ou konnen m gen ponyèt tou. M gen ponyèt, ou gen ponyèt. Nou toulède gen ponyèt. Men gen de bagay ou gen bezwen, ou bezwen yon kou rapid. Ah bon. Mwen menm yo rele m sèvis rapid. Tande, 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 tande papa, ou pa konn kisa m pral di avè w, ou gentan rele sèvis rapid ou a. Miltisèvis ou ye? Kounya la, m pa vle itilize pyès zonbi m gen la. Pyès bagay, bagay kòmsi bagay m gen la. M bezwen yon kou. M bezwen pou w refere m avèk yon, èske m kapab di ougan? Bon, ou di ki ledwa? La a se kounye a w ap pale, ou mande m kisa m ap fè. Men talè a se Legon te di. Ah, m te di l, m te ba li an kreyòl. Kounye a la, lè m ba li an fransè, ou pa konprann. Kòm nou gen pou nou pale, nou ta renmen konnen ki plan ki nou pral egzekite. Bon. Kounye a la, raje gen zòrèy. Tande, moun Nou pa ka rete la. Tande, tande, tande. Menm si raje gen zòrèy, men nou gen yon bagay pou nou pale la. Nou pase nan A, pran plan A. Nou pa bon, men nou pral pase nan plan B. Non, nou pral pase nan plan B a. Tande, si nou pase nan A, plan A, nou pa bon, nou pral pase nan plan B a. Sa m di w. Ou di si m pase nan plan A, l pa bon, ou pral pase nan plan B a. Pale mwen de sa. Plan B a. Ah, ok. W ap di m ble ou fè m ap di ble tou ble. Ah, ok, ok. Bon, kounye a la, Mona, siyifi, kounye a mwen menm avèk ou, n ap met tèt nou ansanm, kounye a pou nou konbat lè advèsè. Ou tande sa m di w la, wi? Enben, ann ale, kòm ou di. Kounya pou Zaza kwaze m nan wout, Zaza ap rele m, ap rele m manman Milèt, li vekse m pou kalite se pitit li konnen m pral gen k fè l ap fè frekan. Ou fout pale, ou pale, ou fout di moun anba raje kounye a la, se lakay la. Ou menm y ap rele w mal papa. Ou planifye. Anben ann ale. Anben ann ale. Atansyon pa tonbe la, wi. Refere m avèk ou, ou konnen, ou gentan fè plis eksperyans pase m. Kòmsi gen de bagay w ap konnen, m bezwen pou refere m avèk yon nèg ki asogwe. Ah, ok. Kòmsi yon nèg ki ka ban m yon kou cho. Ki ka ban m yon kou cho. Kou cho. Kòmsi ki ka ban m yon kou lè l nan men w pou santi l ap boule w. Ayayay. Ebyen anba tè, pa gen ni de, ni do, ni twa. Gason lagè. Ou wè gason lagè sa a anba tè. To sa tèlman rapid, to sa tèlman pisan. Hehey! Si l di w 2 segonn, 2 segonn. E asogwe misye? E pa misye k rele k rete jis anlè tèt mòn? Anlè dènye pwent. Lè w rive nan mòn Kawo, se nèg sa w jwenn avan. Kisa w konnen? M bezwen kou sa fè chifonnen. Ou konnen jaden bannann gen anba a? Te gentan gen 5 pye bannann, bannann miske ki gentan fè. Kòmsi bannann nan tèlman, kòmsi bannann li fè yo pa, rejin yo. Yo gwo. Rejin yo tèlman gwo kòmsi yo prèske pa ka ret anlè. Yo fè pye bannann nan rete konsa. Se ke tèlman yo gwo ann ale. Kounye a la, m ale nan jaden an m pa wè pyès. An? Anba tè? Depi kounye a, ann ale. La m prè pou m ede w. Paske fò moun isit aprann respekte afè moun. Grenn mango moun ap pèdi isi a la, vye fig moun ap pèdi. Epi kounye a la menm nan bannann ou yo antre tou, malgre yo konnen kisa w reprezante nan bouk la la yo antre nan jaden w. Tande, 5 wi. Leson. 5 rejin wi. Leson anba tè. Ou wè si n pa ba yo yon leson, yo ap ranse avè nou jan yo vle. Yo ap kontinye manje jaden nou jan yo vle. Leson. Wè la, gen 2 ki akote ki potko fin bon. Yo poko pran sa yo. M pral chèche kontra a, m pral chèche e, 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 e. W ap tann pèlen w. Men jan kote moun yo di, m ap tann pèlen m o Bondye. Mwen reziye m jan n pase l pase wi dyab la. Vyann nan pou m manje, zo a. Tonnè kraze m vyann nan se pou m fout manje. Epi zo a pou n fè regleman mèt la. M pa konn sa k pran moun yo. M pa konn sa k pran moun nan, e pa moun nan bouk bò isit non. E pa moun nan bouk bò isit. M pa konn sa k pran Mona, m pa konn sa k pran Preswa, m pa konn sa k pran Mama. M pa ka konprann bagay sa mesye. Depi lè yo tande Zaza pral papa, tèt yo cho, yo okside. E sa pou m di, okside yo okside. Madanm mwen se madanm pa m, Men, chè mèt, chè mètrès, e mwen t konn valè mizè m pase a madanm mwen, e mwen t bay madanm mwen manje, e mwen t fout okipe madanm mwen. Kounya la, pou Mona ap lonje yon tè bay madanm mwen, m di non Mona, non, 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 m poko, m pa vle tè sa tonbe anndan vant madanm mwen pou yon bagay ta rive pitit mwen. M pale klè konsa avèk Mona. Mona vin sou mwen mesye. M panse e kè dyab k ap mache vin sou mwen wi. Malgre sa m di Mona bonswa, Mona fè stil sou mwen. Kounya mwen menm m moutre Mona m pa timoun piti. M moutre Mona m pa pè Mona. Mesye konnen m pa bezwen konn kiyès ki pran Rejin bannann nan. Men koute, w a tande rèl. M ap tann rèl. E mwen m ta byen renmen al nan antèman, al nan vèy tou. Ey, an jwèt man tou m ap tou di w sa m fè on rèv sou ou. Rèv sa m fè a, nan lakou lakay ou a m wè on gwo dlo pase. Apre gwo dlo a epi m tande rèl. Pil moun ap kriye nan lakou a. Bon, sa pa on bon rèv non, Batè. Li pa on bon rèv. Men eseye, si te gon bagay ou dwe oubyen ou pa fè, eseye aranje sa. Kiyès m dwe? Kiyès m dwe? Aranje sa. Se achte 2 pen nan men. Non, e pa nan sans sa. Bagay m ap pa, ou konn sa m ap di w la, e pa bagay pen. Kòmsi si gen kèk bagay ou dwe. Kòmsi espri yo, eseye aranje sa pou yo ka bay sa. Konn sa m di w? Pè Chifonnen, m prale, m p ap rete. Ou de pou sonbre m rèv sa pa piti non. A pè Chifonnen monchè. Ou konnen se rèv tou. Petèt gen dwa e pa nan lakou la dlo ap pase tou non. Li gen dwa e nan lakou vwazen an, pa lòt bò a. Ou di Rejin bannann. Kèt. E bon, e bon. Tande, m pase nan jaden w nan m pa manyen anyen. E m pa kwè m gen moun k ap manyen afè w. Ou pa nèg konsa, pè Chifonnen. Ou pa kab di sa. Ou ben, ou tann dat m nan bouk la avè w. Sa w ap di la, konpè, konpè m ale. M pral chèche kou a. Rèv la, rèv la de kou. M pral chèche kou a. Non! Kèt. Enben, pè Chifonnen m di w si w gon bagay ou dwe aranje sa, dakò? Kèt. Ou di dlo ap pase lakay mwen. On rèv m di w m fè. Ah, rèv ou fè? Rèv li ye. Ah. Oh! Tèt chaje, mesye. Rèv wi men. M moutre moun m antre, m antre kote m pa t sipoze antre. Hein? Epi mama, mama, mama wè m mesye. M pa konn poukisa mama pran m non. M pa konn poukisa mama pran m non mesye. Gèlè mama panse se jip ki sou mwen anndan kay sa. Mwen menm ki gason kay mwen, mwen menm ki gason fanmi m. Pou mama panse l ka pase m lòd konsa. Mama ap vin di m konsa, oh pou m al mande Mona padon. Al mande Mona padon de what? Mwen menm, mwen menm m pa vle, m pa vle mama mache. Dayè mwen menm ti si yo di m konsa, wè nan bouk bò isit, nan bouk bò isit, e, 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 yo gentan gon ti je sou mama depi lè mama ansent lan. Dayè menm dòmi m ap dòmi, mama wè m pa dòmi, mama wè se gad di kò m ap fè sou tèt tòl la, se rete m rete m ap veye lougawou. M pa nan rans, m pa nan koze sa. M pa gen pyès padon m pral mande Mona. Dayè se mwen k gason, wè m ap rive lakay la la, m ap di Magrit, mete bouda w la, mete bouda w la. E mwen k gason mwen menm. Mwen menm ti maga. E sa k fè yo di w kabrit gade je mèt kay avan l antre. Kounye a pou mwen menm, m gen tèm mesye. M sekle tè a. Lè m fin sekle l, mwen tchake tè m. Apre m fin tchake l, mwen fouye tou. M al achte plan bannann mwen. Mwen plante l pou m wouze l pou l leve. Epi nan lè bannann mwen fin leve, pou m resekle l ankò. Lè m fin sekle l, pou m rewouze l ankò. Epi pou bannann sa a rive donnen, pou gade byen pou wè, pou yon nèg li menm ki pa t ni sekle, ni tchake, ki pa t fè anyen, yon sèl jou, li pran manchèt li, li koupe bannann sa a. Paske jan Bate ap pale m, yo koupe bannann li an la. Ou wè si se ta mwen menm pou nèg ta fè m kaka sa a. Mesye, m t ap tèlman fè nèg sa a pase mizè. M t ap fè to a tounen. Oh! Oh! Flannè zòn nan. Batè, sa gen la papa? Hè boule. Flannè mwen. Timoun ki leve nan moun ye nan zòn nan pa pale de flannè zòn. E pa flannè zòn non ye men. Pa nan bagay sa yo non men. Nou pa nan. Bon, de tanzantan, ti bout jwèt, ti sesi, chanje mayo, chanje sesi. Eh, pa flannè zòn non, eh. Se ti jèn nou ye, nou pa ka rete sal. E mwen menm ki agorèt sa. Non, oh, sa ka rive. Semèn nan la m prale ti agorèt sa la tou. W ap di sa papa. Non, tout moun mete sa yo renmen. Se fason w santi w alèz avè l ki fè w mete l. Mwen menm m santi m alèz avèk sa k sou mwen yo, m mete yo. Ou pa konprann? Sa vle di nou pa ka rete sal, nou pa ka rete nenpòt jan nan bouk la. Fòk omwen nou mete ti bagay sou nou. Nou ka toujou mete ti cheve nou, ti zanno nou, men se pa paske gon bagay. Anplis, nou pa nan bagay. Papa m se moun ki pale avè m anpil, ki ban m anpil konsèy. Ou konprann sa vle di? Dosye fanm. Wi, kòmsi fò pa nan fanm nèg tou non, papa. Fin touye nèg sa la. M t ap fè l tounen yon plen cheval. M t ap galope l nan tout bouk isi a la. M t ap moute mòn, m t ap desann mòn sou li. Yes, lè m santi l fatige, m t ap fè l tounen yon gwo milèt. Tonnè kraze m anseny. M t ap fè l bote, bote tout chay ki gen nan bouk la la. M t ap bote gravye, m t ap bote wòch sou li. Kounye a la, lè m santi l kòmanse fatige, lè m santi po do l kòmanse santi, lè m santi po do l kòmanse dekale, m t ap fè l tounen yon gwo towo bèf. Hey, tonnè kraze m. M t ap antre lestè avè l. M t ap al vann li pou m tire kòb bannann mwen. Paske m toujou di yon moun sa, jaden m, fò respekte sa. Pito w ap antre nan jaden tout moun nan bouk isit, men pa m nan lè w rive sou li pou di sa jaden dyab la. Paske mwen menm m toujou di yon moun sa, m pa nan kaka avèk pyès moun ki pa respekte afè moun. Se sa fè depi lontan mwen renmen travay. Yes, paske m te konnen travay se libète. Mwen konnen lè w ap travay, se lè w ka santi w byen. Ebyen, si m ap travay ou menm ou pa chwazi travay se vòlè w ap vòlè, ebyen se mouri ou vin mouri. Pa bagay fanm moun. Dayè papa m toujou pale avè m. Ya men, paske m ap di w sa paske yonn nan bagay ki pi frajil, lè w nan fanm nèg. Sa ou konn sa? Oh, sa w ap di la, bon valè egzanp ki genyen la, moun ap pran kisa k ap rive moun nan fanm moun. Èske w konn sa? Mwen menm pou m ta al nan fanm moun. Ya, fanm moun. M pa nan bagay sa pyèj. Gen kòk batay. Kòk batay. Fanm. Tè. Tè. Bagay sa yo se dèl pa mande pou yon jou pou nan kont avèk moun pou bagay sa yo. Bon, si w ta nan fanm nèg sa, nèg la ta konnen w nan fanm li, tonnè kraze m. Nèg sa pliyon la, pliyon la, pliyon li. Vit, li met do atè. Eben, ou pa t wè sa k te rive nèg anba a, Jan. Misye ale nan, misye ale nan fanm nèg yo. Hein? Misye 100 poze kesyon, misye boure pye l. Non, e pa nan fanm Jan te mouri. E pa nan fanm? En en. E pa nan fanm. Fanm wi. Non monchè, on kòk li te pran, kòk gagè. Kòk. Gwo rimè, gwo rimè kouri nan. Wi yo di sa, men e pa nan fanm non. Nan kòk. M ap rive kote e nèg la anlè a. Kote gason lagè. Gason lagè, sa w pral fè kote gason lagè? Ou pa konn gason lagè, papa. Sa w pral fè kote gason lagè? Ou pa konn nèg sa yo, hein? Oh, patnè m wi gason lagè ye. Misye gon fèt l ap fè. Ou konnen e bòkò misye ye, misye gon fèt li gen pou l fè. E sa, kounye a la, e mwen menm, e m te gon kòb pou m bay misye, m ap pot kòb la ba li. Monchè, fò m, ou konnen chak m kwaze avè w fòk mwen toujou di w sa. E madanm ou se bon moun. Yeah. Ou konprann? Yeah. Kenbe madanm ou. Wè, se youn nan koup nan bouk pa bò isit ki plis felisite. Ou menm avèk madanm ou. Se de moun nan bouk la ki pa janm nan pale anpil. Lòt semèn nan la, maryaj. Maryaj ou al marye? Maryaj! Ou ka parenn! Ou ka parenn maryaj la, tonnè boule m! Epi lè w ap gade byen mesye, sa m te panse de anba tè a e pa sa. Yes! Paske anba tè m te konnen an la, anba tè k ap moute do l la la mesye, pou anba tè gen tout rejim bannann sa yo nan jaden an mesye, li kite jaden an konsa? Hehey! Mwen nan jaden pa m depi w parèt ou manyen sa! Tann tonton m vini! Tann tonton m vini! Se zonbi moun sa k t ap soti! Jan m wè a, gen lè anba tè, se la, se la, e lafimen gen anvi bay, pa gen anba tè vre. Gen lè se djòl pi fò anba tè gen. Mwen si e mwen la, depi tan la, se rèl wi k t ap gen nan bouk isit. Se kriye k t ap gen nan bouk isit. Lè w gade byen la, se moun ki te pral di konsa, anmwey, kilè vèy entèl. Men kounye a anba tè kanpe l ap gade. Kounye a, jaden fèt san sekirite ankò, mesye. Jaden fèt san sekirite ankò, mesye. Lè w gade byen pou w wè, lè w ap fè jaden an, non sèlman fò w bare jaden an pou bèt, men fò w ba sekirite tou, mistikman pou vòlè. Ou wè la a, m ap rejwenn anba tè. Ou gon fason ou gen pou antre anndan legliz sa a yon kostim blan. Epi wè, parenn maryaj la m gon fason m ap fè w fè kabann pou li. Non, m p ap met kostim blan. Ou pa met kostim. Ebyen ou mèt met kostim ou vle. Bèk kare. Wi, mete kostim ou vle. Men fò m fè w fè kabann pou ou pou kouche anndan legliz la. Ou konprann sa m di w? Wi, men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm anba tè, pa gen pwoblèm. W ap bezwen chèz oubyen? Se mwen k parenn nan, tout sa w di m se sa, pa gen pwoblèm. Se sa. M di w la, Monchè, m ap kouri rive kot gason lagè a, tande. Ou kòmanse rele w konpè depi kounye a, wi. Konpè. Ou mèt rele m konpè. Enben, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Konpè. Dakò, m ap rive kot gason lagè a. Enben, konpè, fè pridan. Pa gen pwoblèm. Depi w tande nèg la pral marye papa, se gwo koze. Fiyèl m ye. M se fiyèl, ou se parenn. Ah, ok, ok, mwen k parenn nan? Wi. Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, parenn. Ok, konpè. Dakò, parenn. Dakò, fiyèl. Ok. Syè! Èske w wè koze, mesye? Gad kòman nèg la kwè nan mwen. Gad kòman nèg la fè m konfyans, nèg la jis arive di l ap ban m pa, l ap ban m kòmsi e parenn maryaj li. Hein? Bon mesye, si, bon si m pa te rive konnen madanm li ye, m ap kraze madanm li mesye. Bon èske nèg sa, èske nèg sa mesye p ap fè m monte yon lesyèl pa do? Pa yon lesyèl pa do, misye se tou touye misye ap tou touye m nèt avèk vye rad madjawe, mouchwa wouj ki nan tèt li a la wi mesye. Hein? Yon koze mesye! Bon antouka, pandan misye di konsa, li pral kot gason lagè a banm tou fon rive kot madanm ni an. Paske lè w wè w gen jwèt ou pa kite jwèt ou lib konsa, banm al, m pral fon al fon ti jwe nan jwèt misye. Yes! M pral rejwenn Anmatè. M pral di Anmatè konsa, Kale je w, kale je w, kale je w pou touye nèg k ap vòlè bannann ou nan jaden an. Mesye, lè m chita la m ap reflechi, Zaza gen rezon l pafwa wi. Zaza gen rezon l pou l di m piga m pede mache, piga m pede sòti nan bouk la wi. Paske lè w ap byen gade mesye, lè yon moun gen tout tan sa pou w ap tann yon ti pitit, w ap espere yon ti pitit. Lè w resi jwenn favè sa, Bondye resi fè w jwenn gras sa, ou sipoze pwoteje l wi, se yon gras wi. Paske pou moun mwen wè ki nan pwoblèm la mesye ki pa ka fè yon timoun, gade Mona sè m, gade mizè l ap pase jiskaske moun ap trete l de manman milèt, gade menm Zaza antanke moun ki nan fanmi an pou kanpe pou l ap trete Mona manman milèt. Syè! Humm! Lavi sa gen twòp revè ladan l. Paske gen moun la ki konn gen pwoblèm yo pa ka fè timoun. Ki vin reyisi fè yon sèl ti grenn timoun. Ba wi poze tèt frèt lèm soti kounya gade ma va pote Eh papa Zogo M tande w pral papa papa Gade Zogo mesye Mesye wè sa bèl Zogo Wè la m renmen sa nèt Zogo Lè kòmsi ti nèg la ti jèn Li pral papa Lè konsa pitit la grandi avèw Lè ti pitit la ap rele papa Zogo Zogo Zogo. Kèch konnen kiyès ki Zogo a menm? Oh oh non non monchè pè. Epa Zogo l te ye? Se pè, m gen respè anpil respè pou ou pè. Pa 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 vin banm pyès non. Pa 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 vin banm pyès non kote kote ou pral fè lè lè m pa dakò ou pral fè timoun pral anmède m oh ton Zogo ton Zogo. Sa Zogo ap fè moun la mesye? M pa dakò avè non Zogo la. Èske mwen k te fè w Zogo? Zago yo konn di oubyen Zaza frè m. Ah men zago zogo epa tou menm bagay la? Sa se metafò li ye zaga zaga zaza zago zogo e menm bagay la ye frèm nou melanje yo. Epi dayè frèm m gentan m gentan bay pitit mwen non son gason lap rele zagolen on fi lap rele zagolin pa gen pyès zogo. Zogo la tap bon tou wi. Kounya kounya kilè kilè madanm nan ap fè pitit la la? Nan ki mwa? Monchè pè pè a pè a e nouvèl la fèt tonbe m pa ka bay plis detay. Kisa li ye? Paske mwen menm mwen m pa m pa nan bay detay. Kisa lap fè? On ti gason oswa on ti fi? Mwen mwen menm mwen. Yo pa fè biyografi l? Yo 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 Biyografi oh. Pou yo konnen èske se on ti gason oswa se on ti fi. Mwen pa mouri non papa. Yo pa fè biyografi l. Se son tès yo pase sou vant moun nan, yo pase sou vant li. Wè mwen menm, wè mwen menm depi depi pou bagay sa m tèlman m tèlman fason depi yo pale de bagay ki gen rapò ak lanmò. E pa sa m di w, se ke pou yo konnen y ap pase bagay la sou vant li yon tès li ye. Pou yo konnen èske se yon ti fi, èske yon ti gason. Si se yon ti fi, yo ap wè. Si se yon ti gason, yo ap wè l. Nou poko konnen. Nou poko konnen sa l pral ye. Men m garanti w l ap bèl wotè e pa e pa parèy ti bout yonyon nan. Wood fi, mezanmi, Wood wi mesye. Wood son nèg ki gen stil wi. Se vre to a kout men stile. Moun nan reyisi vin fè yon sèl ti grenn pitit la. Dèfwa twòp neglijans konn fè l pèdi pitit la. M pran egzanp sa a byen, m sonje Nikòl, manman Nikòl te gen yon sèl ti grenn Nikòl la. M sonje sa kou jounen jodi a. Li pa t ka fè pitit, li pa t ka fè pitit, li te gen pwoblèm pou l fè pitit. Li vin ansent Nikòl anba redi, anba redi pou l pare ti grenn pitit sa a. Lè pitit la kòmanse grandi, l ka ba l manje a, l pèdi l jiskaprezan, li rete san yon po pitit. Sa vle di sa k fè, si w wè yon moun reyisi ansent yon ti grenn pitit nan lavi sa e sitou nan bouk bò isi sa, fò w pran anpil prekosyon pou w rive pare pitit sa. Apre sa m, apre sa m sot tande a la, Aprè sa m sot tande a la m tande jan ti dam sa pèdi pitit sa dat lap ret tann gwosès sa pou li wè li marye konbyen tan lap priye sou 2 jenou l. Bèl dread bon bagay. Se e tout fanm kap mouri pou towo sa la wi. Mwen m lage l nan lari a la se mirak m voye l fè nèt wi frè m voye l fè krim. Ebyen m fè w konn sa pè chifonnen. Mwen menm afè afè e ti mal papay la M pa ladann ankò. Tankou preswa la. Ay ay ay! Pa site non kaka sa la. Pa site non malpwòpte sa la. Ou wè la depi ou gentan di preswa, ou atake moral mwen. Ou ban m kou nan lespri. Paske fatra sa a, kilè sa? M al mare kabrit nan jaden misye. Olye li konprann sa k fèt la la, li pale kaka avè m, l ap joure, panse se yon afè li ye. Misye ap moute sou mwen. E kisa k nan jaden an la? Vye pye mayi, vye pye papay, kalalou ki nan yon jaden. Kabrit m ap manje kalalou mezanmi. Mwen menm si m fè sòs kalalou lakay mwen m manje l. Si m mare kabrit la la misye ap pale byen, byen di avè m. Misye pa respekte moun. Ou wè lè m ap pale avè w pa site non fatra sa a devan m frè m. Monchè pè chifonnen, ou konnen m gen anpil respè pou ou. Ou son yon towo gwonde nan bouk pa bò isit. Wi. Ou son granmoun ki pa manyen anyen frèt. Men sa m ka di w li wi. Si nèg la gen vye grenn kalalou l, li gen bagay li. Ou pa ka yon son pou pran kabrit ou pou al mare nan jaden nèg la pè chifonnen mesye. Kounye a w ap fè m lalwa e pa vre? Non se pa lalwa. Non kounye a la w ap dirije m antanke granmoun ki fè yon bagay. Èske kounye a la ou menm ki gwòs madanm ou an m te ka di w non? Kounye a ok. Lè w di Sa e jaden pa m, jaden madanm mwen, jaden pa m. Ok. Pou m pa mare kabrit la nan jaden m, se èske se nan jaden pa m m ta pral mare l? Mwen si yon moun ta gen malè, ou sèlman yon poul antre nan jaden m la, m touye poul la. Ou ta mare kabrit nan jaden m la, m ap touye w, m ap touye kabrit la wi. Mwen menm m ka fè l paske mwen menm, m se youn nan moun m ka fè sa m vle. Paske se mwen k ap dirije bouk isit, m ka fè sa m vle, sa m pito. E wè la a, m gen pou m al mare kochon, kabrit nan jaden la pou misye ka atake m, se pou m mete do l atè. Pou lè l rive ansent ti pitit sa pou annik rete l rete yon ti frape pye, yon ti antòs. San annik anvayi, annik pitit la annik pèdi, kouri lopital avè l pitit pèdi. Si w wè doulè tifi a l ap kriye, bagay la fè m mal li manje kè m. E sa k fè m wè Zaza li menm li gen rezon l pafwa, menm si se yon moun ki lapès ki pale anpil, men pafwa l gen rezon l lè w wè l ap pale a. Li gen rezon l lè w wè l ap pale a. Paske nan lavi sa lè yon moun pa gen pitit, monchè yo di yon bagay sou yo rele w chen ou pa reponn konnen se non ou pa konnen. M leve m ale papa. Ay nan bouk bwa isi sa plen vye koulèv wi humm. Men, m konnen, m konnen e, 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 konpè m preswa, m konnen to preswa sa. Se yon nèg ki pa manyen frèt wi. Menm si sa, ou pa t ap ka al fè sa nan jaden anba tè non. Kòman? Ou pa t ap ka al fè sa nan jaden anba tè non. Pa fè sa monchè, anba tè se vye zanmi m li ye, zanmi m li ye. M pa t ap janm fè sa. Se vye boul grenn mwen, m pa t ap fè sa. Men preswa la, m ap fè l, m ap tounen fè l ankò. Vye mal papay sa. Dayè ou gen 50 an ou pa ka fè pitit, poukisa ou pa mouri? 50 an la, menm gen wood la ki pral fè pitit sou preswa, sa ap fout bèl nèt. Mesye genlè lanmè moun a sale. Non, mwen menm, mwen menm, mwen m pa ka. Ou pa anmède yo. Mwen mwen preswa la, mwen tou ap mache. Mal papay wi, li pa dakò. M gon bagay, li pa dakò moun di l mal papay non. Pa dakò, epi m te di sa l pa di m anyen. Non! Mwen l ap mache ak yon ti valiz nan do l. Zon moun ki san fanmi, san espwa, genlè moun a fout li deyò. Moun a fout li deyò tou wi, pou pa ka fè pitit. Pye kenèp. Vye pye papay pouri. Syè! Monchè, pandan m di w sa, e vye baz mwen, e vye baz mwen, mwen men blag m ap fè avè l. Men sa pou fè, toujou fòse l, toujou fòse l di l mal papay. San peche yon lè li pa ta fòse moun a pou l ip, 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 pou nou ta gwòs. Non, men sa e lan li paske m ba l, m ba l pòz, m ba l pou l boure, m di l pòz pou l boure, pou l bay. Mwen menm, pè a m ale tande paske m pral wè madanm nan la. Anben, kite madanm nan la. Anben ok, pa site non preswa ankò non. Yeah, e pou madanm nan m ap travay. Anben ok Zago. Yeah. E bon ti l ye kounya. Zagolo. Psst. Psst. Isi a. Lucia! Lucia! Chérie! Oh, chéri! Dat m ap rele w la. Rantre non, rantre non. Pase rantre. Fè vit chéri. E ou k te la dat sa, m tande vwa w bon moman wi. Rele w la bebe. Chéri, kòman w ye la bebe? Mwen byen, ou menm? M anfòm wi. Apa m antre nan lakou a, ou pa mande m kòman m fè antre nan lakou a. M pral mande w mon amour, men ou konnen m tèlman kontan wè w. Ou konnen nèg yo bay pou anba tè sa se yon nèg ki pa jwi. Ou konnen m p ap oze antre nan lakou a konsa. Si m antre nan lakou a se kòmsi se prè m prè pou lanmò. Ebyen li pa konn anyen tou cheri. Li pa konn anyen. Si l wè w vin la e pitit chifonnen e zanmi l. Li pa konnen timoun li k vin la, li pa konn anyen. Sa w konnen k pase, m kwaze avèk misye. M kwaze. Wi li soti bon moman. Kibò w wè l la? M te kanpe anba mango a. Kounye a la li di m konsa l ap soti l pral kote yon nèg. E kòm misye yon gason lagè konsa, m pa konn sa l pral fè pou nèg la. Misye kanpe l ap pale avè m, m di, wè cheri, wè bagay sa? Se yon bagay, fò nou trè, fò nou trè, fò nou trè kòmsi veyatif avè l wi. Pase m kwaze avè misye, misye di m konsa, kòmsi de jou ou l ta konnen. Bagay la mapyal la wi. Kou sa fèt la, ki pa pran la. An verite James, m santi m pa nòmal. Kwè sa. Kwè sa wi. Yo frenk rele w fout yo Pa pa gen dyòl ou menm. Paske m pral di w yon bagay. Tande, tande. Tande, tande, tande. Yo fout rele w fout lonye kò tankou e pou papa koulèv. Tande. Andòmi anndan. Tande. Nou tou andedan di kay. Si kounye a la menm ou gon bagay pou di mwen, w ap rele m andidan kay la nou chita. Èske andedan kay la gen foumi ladann? Èske gen pinèz? Èske gen poul poul ladann? Hein? Kounye a la se nan lari, kounye a se devan pòt w ap rele m. Pandan nou chita andidan kay la nou ka pale. Men si w sòti deyò, kisa w pral di m la? Kisa w pral di m la? Alò w pale plis tan ke w fè aksyon. Ou pale plis ke w fè aksyon. Pale non! Pale non! Se konnen m bezwen konnen kisa n ap fè wi. Kisa n ap fè? Li ta konnen on nèg, on nèg kòmsi ta nan madanm ni, nèg sa se de pat l ap fin avè l. E misye pale avè m tou cheri, misye di trè byento la li pral marye avè w. E m gentan pale avè misye, li di m se mwen menm l ap bay parenn maryaj la cheri. Èske w wè kòman jwèt la bèl? Sa vle di la, bagay se bagay sa nou dwe siveye, nou dwe siveye pou misye pa omwen gon ti ide de Li p ap genyen cheri, li p ap genyen. Sa w konnen, li byen achifonnen, se pitit chifonnen. Afè menm moun ap toujou pale, l ap pale, men wè mwen m avè w. Sanble kan misye ta anba tè pou l ta okouran de bagay sa. Kounye a la cheri, m tou di konsa. Wè la, m tou di konsa. E fòk mwen tou pase. Tou pase kote w. Kan m renmen, se li m pa ka ri. M te tou pase chaje m la bebe. M vin avèk, m vin avèk, m vin avèk. Cheri, pil, pil. 3, 3 pase. 5 sa ye. 5? M gen toujou cheri. Gen toujou? Nou pral pase tout nèt. N ap pase tout. Misye di, m gen enpresyon kote misye pral ale nan mòn, bay nan mòn moun ale nèt, misye poko ap vini. Kounye a la cheri, wè sa la, nou pral annik pase tout nèt. Wè li, bebe, ban m di w, wè sa w wè te pase. Bagay yo se pou nou Bebe, bebe. Chante. Wè sa w wè te pase nan raje a cheri. Se pa menm bagay la. Mwen m pa t dakò, m pa t pran sa nan men w tou non mwen menm. M pa t pran sa nan men w. Bagay sa fè m moun toujou rete fache wi. M te gentan di w sa, se paske. E jodi a pou kalme m wi, de sa w te fè m nan raje a. Jodi a pou kalme m wi. Gade, wè la, wè la m pral pran w. M pral fout ou yon dènye modèl kraze, tonnè kraze mayaya mwen m pa kwè menm anba tè k pi gran pase m nan ko konn modèl kraze sa. Cheri, palanke m fè sa w vle wè. Gen lè m rive mete tèt mwen anba, mete pye m anlè. Palanke m, ouvè, gade, gade, fè m sa w vle. M nan men w, m nan men w cheri, m nan men w. Aranje sa. Wi. Ay. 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 Cheri. Papi. Ou te di w ap touye m. Cheri. Ay. Kabann nan gen l ap tonbe. Talè, talè, kabann nan gen l ap tonbe. De kisa? De kisa? Preswa, ou di ke nou fini avèk plan A, nou pral pati pou plan B. Plan B a, pa bliye, li gen anpil bagay ladann. Paske lè w rate yon advèsè, pou w afwonte advèsè a, paske advèsè a gentan anfas ou, advèsè a gentan ap ba w pwoblèm, pou w afwonte l, m bezwen konnen kijan n ap fè. pou nou rive sou yo. Paske liy nou te pran an, si liy nan pa byen mache, n ap atake yon lòt liy. Anben, poukisa m te di w nou pran plan A, n ap pran plan B a? Anben, se pou sa B a ye. Ou enbesil? Ou enbesil? Hein? Ou menm ki enbesil? Paske si, men se sa m di a ou reponn la toujou wi. Ou te, ki bò te gen esplikasyon sa? Se sa m di ou reponn toujou. E pa mwen ki gen esplikasyon an. Kounye a la menm. Enben se sa, se sa m ap di w la wi. Se sa m ap di w la wi. Paske lè w chita devan pòt la la, yon moun te gen dwa pase dèyè a la, l ap pale, w ap pale, kounye a la li gen dwa pran pòt pòt ale. Paske vwazinay, vwazinay sa yo kote w ye a, yo kite afè yo pi sal. Pi sal! Epi, y ap pale, y ap pale pa w mal. Y ap pale pa w mal. Ou wè sa m di w la? Ebyen, kounye a la menm, kounye a la menm, kòmè, kòm si ou menm, e fanmi, fanmi rete fanmi. Wi, rad blan lave nan mitan. Nan mitan fanmi. Kounye a la menm, mama pa panse ke ou menm ou ka fè l mal. Non, o! Ou wè sa m di w la? Men mwen menm, si kounye a m parèt sou mama, m pral fè l yon bagay, m ale, m ap pale avèk li, m ap manyen vant li, l ap di konsa, non. E preswa. Se gason ou ye pa mwen. Se gason ou ye pa mwen, mwen. Ou wè sa m di w la? Ok, pase mwen nan vant li. Ou wè ilistrativ m ap pran? Wi. Ou wè ilistrativ m ap pran? E m te sa e plan pa mwen ye. Ok. M konnen. Kounya la menm, m ap pran, m ap ba w yon bagay. M ap ba w yon bagay depi w parèt sou vant mama. Ennik Lage l. Pale, pale. Men, men, pou nou pale. W ap di konsa, mezanmi, mezanmi, e, chanm nan. Mwen menm, m dòmi, m wè se yon tifi w ap fè, wi. Se yon tifi w ap fè, wi. Epi w ap di konsa, gade jan vant lan won. Epi m gentan sou, gentan, wè, m ap ba ou l. W ap di, gade, apa se yon tifi w ap fè. Epi m gentan bade. Wi, m reve, m wè w ap fè tifi. Ou bonbade l. Ou bonbade li. Epi kounya la, l ap di konsa, li menm li p ap pran sa kòm bagay non. Li p ap pran sa non. Se la grande sè l k ap flate l. Ou wè sa m di w? Se la grande sè k ap flate l. Epi kounya ou tou met bagay la anwo l. Mwen menm, mwen menm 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 menm, m gen atomik pa m m pral mete sou zago. Pale mwen sa. Ou wè sa m di w la? Se sa gason. Eben, kòman n ap fè la? Ebyen, kòman n ap fè? Kounya la menm, m ap ba w bagay la, sòti, sòti. M pral lakay yo. W al lakay li. Epi kounya la, mwen menm. Gon bagay la. Pase, m te di w, zago te respekte m. M te di m p ap mete pye devan pòt yo, si m bezwen wè mama, m ap rele l nan chemen. Se sa w li ye. Mwen m p ap janm, pase ou gentan gen plan w deja. Ou gentan gen plan w deja. Ou pa ka pa antre, se pou w antre. Menm lè w te di lòt advèsè a ou p ap antre, e pou w parèt nan lakou a, pase ou eritye nan lakou a. Ou wè sa m di w lan? Antre! Antre! Pase se sa e plan w. Ok! Kounye a w di w p ap antre, si w p ap antre. Kounye a, m ap reflechi, m konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè. M ap rive sou li. E sè m li ye, pa vre? M ap rive sou li. Tann mwen. Pa fatige w. Tann mwen. E m gon atomik nan pòch mwen la wi. Men m pral met yon lòt bagay ladan li kounya l ap mache. Ban m li, ban m li, ban m li pou m ka fè rapid, ban m li. Se frekan, e pa rans non. Misye frekan a mò. Ou piti wi. E men ou. Misye ap kraze madanm mwen ban mwen men. Jan m te eksplike w la men. Men, m swete sa w ban mwen an la li bon. Monchè, si w pa t konnen m bon, ou pa t ap janm tcheke m nan zile kote m ye a gason. Monchè m konnen w bon. Se sa. E sa fè w m monte jis nan krik mòn sa. Jis nan krik mòn. Menm ou wè m fè efò m monte. Pou yo monte nan mòn lakay ou a se sou kap pou yo monte. E kap pou yo fè pou yo monte sou kap la pou y ap ba l fil pou yo rive. Mwen menm ou wè m fè sakrifis la m monte paske m bezwen. Se sa gason m. E paske m bezwen. Nan mòn sa m rete an gason m se pa pou 100 rezon. Sa k fè m rete nan mòn sa m gon mèt la k rele mèt Zabakal. Mèt Zabakal sa si m gen malè m desann anba avè l l ap sitèlman bwè san, l ap tchwe inosan. San kontwole. Wè sa w ban mwen an, ou di l bon. M pral ranje fi a la. M ap ranje fi a pou misye. Tonnè kraze m. Se pou zozway misye bay pij. Se pou devan, wè menm lopital pran la misye tèlman devan misye ap santi. Kòmsi pou yo di konsa, yo pa ka fè anyen pou misye. Epi jiskaske misye mouri. Vini pou misye pa vini, men èske w konfime Gen tanzantan misye vin non madanm ou. Regleman sa m ba w. Misye ap vini, misye ap vini. M pa di w, misye, m wè misye ap pale a madanm mwen. Madanm mwen fin pale byen lèd avè m. Alò, e pa bagay m ta sipoze di w non, men m ap di w li. Madanm mwen fin pale byen lèd avè m. Men m konnen madanm mwen fin pale byen lèd avè m konsa. M swiv li, li sòti, m swiv li, lè m gade m wè l a misye. Lè m wè l avèk misye, yo genlè pral kraze. Kou cho l kwit. Men, e, tande non, tande non. E, ou leve maten, ou leve maten pou andidan kay la, e tou sal konsa. Hein? Ou pa fè twalèt moun non? Ou pa fè twalèt moun non, ou? Fout li yon kout pwen. Salòp sal. Sanwont, ou menm ki fout salòp ou pa benyen kochon. Ou wè e fout frekan ou ye wi. E pa frekan non. E pa frekan non. Depi ou leve maten, depi ou leve maten, se fè netwayaj. Se fè netwayaj. Depi m leve maten, se fè netwayaj. Ou menm ki konn fè netwayaj pou mwen. Tande, ann kite bagay kò. Ou genlè konnen se ou menm sa depi ou leve ou pran jouda w ap foure l nan djòl ou a. Ou genlè fout konnen se ou menm. Se ta m pa fout pèp pèp pou ou. Banm fout bay la m ale. Tande, ou wè sa? Depi ou parèt, ou mèt pèse l, pèse l avèk men w. Epi, epi, Men li p ap fèmen manyen? Non, tande, lè w vini, m gon dlo m ap ba ou pou w lave men w. Pèse, e lage l nan men w. Epi kounya la, woule vant li. Woule vant li avèk li. Epi kounya kraze m ansanm. Epi, nan nan pou. Kon se bagay sa w ban m ki. Non, bon men, m devlope l nan yon bagay pou l pa espire. Kòmsi pou l pa vante tou. Li twò gwo. Epi, men. Tande, wè, w ap. Chire l. Wè, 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 ok, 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 ok. Non, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Atomik la, se atomik la, e mwen k fè li. M a simen bagay nan lakou a. Wè. Ok, ok. Ah, ou mèt, men, kenbe, kenbe lanmò. Kenbe lanmò konsa. Li p ap gen anyen. Ou mèt sòti, ou mèt ale. Ou mèt ale. Paske m gen yon rezon an, m pa m lage l devan pòt la. Preswa, priye pou mwen nan lari. Ok. Pye w ka fè, pye w ka fè poud la wi. Kilè l ye la mezanmi? Oh! Gade, gade, gade dòmi, gade dòmi fin pran m anndan mesye! Oh, Letènèl! Mezanmi, li fin, li fin ta wi. Cheri, mare, mare, mare pou mwen. Oh, bon kounya la cheri, si toro sa te vin, tout te vin sote sou nou la mesye. Mezanmi. Men, men, Lisa, ou mechan tou wi. Men cheri. Non, non, ou mechan. Kòman w fè ou kite m fè tout dòmi sa anndan? Cheri nou tou lè 2 fatige. E pa fòt mwen ou dòmi pran m tou. Bebe non se pa sa. M t ap toujou rele w. Dòmi ou pa dòmi pran m tou, dòmi pran m tou oh. Bebe m fini, w ap leve m pou m ale kounya si w ap dòmi kounya la ou menm w ap dòmi. Bon kounya lè m fè tout tan sa ap dòmi anndan la mesye. Bon kounya la se pa t bon ginen m, se pa t bon bagay mwen mesye èske misye pa t ap ka vin wè m la? M ta renmen vin wè w la cheri, ou pa kote ou tou blayi m tou blayi tou nou tèlman fatige. Dòmi pran dòmi pran m tou sa vle di èske m ta renmen anba tè vin wè w la? M bliye M tap janm renmen vin wè w anndan kay la la? Depi sou wè ouvè pye m wi mesye sou kabann nèg la sou wè ouvè pye m, ouvè pye m sou mwen kounya si misye vin E mwen m nik fini san kilòt m tou blayi kò m, m tou blayi m tou blayi kò m rad la lage m tou blayi kò m anndan wi sou wè kounya moun nan pa rete la pou l te wè ou konsa m konsa ou pa tap menm bezwen di l anyen non l ap tou wè sa k fèt la sa vle di m tap janm renmen yon bagay konsa tout vwazinay tout moun la Pou anba tande vin rele anmwe la. Bondye fè misye pa gentan wè nou kounya cheri kounya la dim dim sak pase dim sa dim sa w te jwenn ayayay dim sa w te jwenn ay jodia la m te gentan di w sa m pat vin pou lapè menm pale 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 finalman degaje santiman w ou manke touye m wi touye ou manke touye men bagay la tèlman bon pou mwen cheri ou poko janm banm bagay sa non foumi konn mouri anba sak si wap di touye a foumi konn mouri anba sak cheri ou poko janm banm mezanmi Men tou sa m renmen an, m gon jan lè w wè m resi jwenn fal la, m di woy, woy, m jwenn fal la, men fal la, men fal la. Cheri, ou poko janm banm bagay sa non, ou te sere bagay, sanble aprè zen nan raje ou te sere bagay sa pou mwen. Ok, banm poze w kesyon sa, èske, èske anba tè konn ba w modèl kraze sa? L ap monte sou la se voup, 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 li si a, eh, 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 li fini. Podyab, podyab, li pa gen tan. Mwen menm, mwen menm, li la, Kòmsi e mari m li ye, l ap redi travay, l ap ban m kòb, l ap pran swen m, li la. Men wè pati sa m ba w responsab li tande cheri. Bebe, sa w ap fè a la, sa w ap fè a la, li pa peche non. Èske w konprann? Paske lè w wè w se fi, fò w ka satisfè. Wi. Depi w wè moun nan la, li pa ka satisfè w, se jwe pou yo pou chache moun ki ka satisfè w. Sa w fè a pa peche, li pa gen Li la pou kòb, li la pou kòb. Ou menm rès bagay la e sou kont ou li ye. Ba pati sa cheri, kit nan raje, kit lakay ou, kit bò isi a la, kote nou jwenn n ap fè aksyon. Li menm pati kòb la, pati ban m manje al sou kont ou. Wè la, m santi m on jan fèb. M pa konnen kisa w pral fè, m pa konnen kòman w pral fè pou fò w fè on ti ji pou mwen, fò w fè on ti bagay pou mwen cheri. M ap pote l pou ou, fò w ta ale. Fò ta ale cheri. Ebyen, men pa gen pwoblèm non. Fò ta ale, m ap pote l. Ban m gade si m ale. Epi gade, ranje anndan byen. Bebe, flite pafen anndan pou anndan pa, pou anndan pa santi. Flite bagay anndan pou anndan pa santi kraze. Cheri. Kontwole devan. M ale. Cheri, m ale wi. M ale cheri. Ebyen ok cheri. Ale. Kontwole w wi tande. Pa enkyete w banm. E cheri m di w gade. M gade anvan w soti. Sa konn fèt. Mwen toujou ap pale avèk anba tè. Ok, ale. Bebe, m ale wi. Gade vini, gade, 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 gade. Pa bliye m renmen w cheri. M renmen w tande. M swiv yo. Li pa menm rive lakay. Anba raje al pre ti bay misye. Tonnè kraze m. Misye fann manzè anba koulout. Sa w di m la, epi tann dat sa w pa t gen nan tcheke m gason. Alèkile misye t ap gentan mò wi. Bagay sa ban m on ray. Gad on tenten mesye, sa e derespektan. Alò se fanm mwen pou misye te jwenn pou m pa t mete l devan alèkile. Monchè, gason lagè m konnen w gen ponyèt tout bon. E m konnen ponyèt ou pa piti. Wè sa m di w? M prale lakay la, koute w a tande rèl. E w konn sa k tiye m nan? Misye se pitit zanmi m. Pitit zanmi m. M ap fout, m ap fout, m ap fout ba w leson la. M ap fè w respekte madanm moun menm. Pase nèg pa bò isi, yo pa gen respè pou fanm moun. Ebyen gason m, grenn konsèy m ka ba ou gason m, bagay sa yo pa fèt nan tèt cho. M gentan di yo sa wi. M di yo sa wi lè m di sa, men m ba yo parabòl. Yo pa konprann. M ba yo parabòl la. Men yo pa konprann. Èske se nan bouda yo m ap vini? Gason m di w bagay sa pa fèt nan tèt cho non. Monchè gason Men si w konnen misye pap vin nan fanm lan pi kò kriye aprè. Non, misye ap vini. Èvè jan. Ebyen pa gen pwoblèm gason. Èvè jan, misye ap vini. Misye pa ka pa vini. Epi zafè tou, li mèt vye fanm sa te fout menm si m renmen li. Zafè. Bon. Gason misye deja depa. Yo, m ale yo. Ebyen zonbi misye la trè byento m gen pou m pran l la. Depi misye tonbe pou 1, pou 2. M ap fout zonbi a pou ou. Vwala gason. Konsa monchè. Koze w regle. M di ok. M konnen w gen ponyèt. M konnen w gen ponyèt. Pa fè sa piti non. Monchè fò w konnen m pa piti monchè. Ebyen ok. Ok gason. Ok gason lagè. Ok. M ap ba w nouvèl. Yeah. M ap tann zonbi misye. Ok. Mama! Kote l ye?